J'élève, j'élève, j'élève. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Se yon grenn pawòl pèsonèl avèk Bondye. Gade otou de lavi w pou w wè ki misyon dyab la. Gade otou de lavi w pou w wè ki misyon advèsè a. Ou pa wè nan batay w ap mennen an, tout misyon advèsè a se pou kite sa. Misyon advèsè a. Gade pou w wè ak ki advèsè ap batay avèk ou. Maten an, idantifye advèsè a. Menm jan otè a chante l di, ènmi m yo toujou la. Ènmi yo toujou la, yo anndan kè mwen tou. Yo anndan kè m tou. Ènmi yo anndan kè w tou. Li di, otè a di sa menm. Ènmi m yo, yo toujou la. Yo anndan kè mwen tou. Amèn. Yo anndan kè mwen tou. Ènmi yo dèfwa l pa lwen. Maten an, idantifye. Mande Bondye pou l ede w idantifye maten an ki plan advèsè a. Amèn. Maten an, m ta renmen maten an ou idantifye, di moun yon bagay pou idantifye advèsè a. Pou lè yo idantifye sa k advèsè w. Amèn. Alelouya. Maten an gen de fwa dyab la se yon bagay ke l mete nan lavi w. Gen de lè se yon pwoblèm li mete nan lavi w pou l wè si lafwa w kite sa. Li pase pa pwoblèm lan. Gen moun se yon pèt de san. Gen moun lè se pa yon pèt de san, se mari a li itilize. Gen moun lè se pa mari a, se madanm lan li itilize. Lè se pa madanm lan, se yon zanmi li itilize. Lè se pa zanmi, se yon travay li itilize. Men li gon bwa li kenbe kanmenm pou l batay avèk ou. Li gon wòch ke l kenbe. Amèn, alelouya. Li gon zam ke l kenbe maten an pou l goumen avèk ou maten an. E sa k fè nou di w maten an, amèn, di Bondye sa, m pa vin fè 2 jou lakay ou, m pa vin fè 3 jou lakay ou, men m vin, amèn, vin depoze lavi m kòm ofrann volontè. M p ap pran l ankò. Di Bondye sa maten an. Amèn, alelouya. Jusqu'au bout du voyage, amèn. Jusqu'au bout du voyage, jusqu'à la dernière souffle, amèn. De vi w, se pou sèvi l maten an. E chak fwa w fè priyè sa, les démons de l'enfer pran kou. Chak fwa w fè priyè sa, amèn, alelouya. Les esprits de l'enfer pran kou. Chak fwa w fè priyè sa, amèn. Advèsè k ap batay avèk ou a pran kou. Chak ou fè priyè sa, chak ou di Bondye, amèn, alelouya. Ou pa vin kòmanse pou pa fini. Amèn, alelouya. Gen anpil moun ki te kòmanse, men yo kite sa. Gen anpil moun ki kòmanse, men yo pa ka fini. Gen anpil moun ki te kòmanse, yo rive o kou de la wout, alelouya. Dyab la pran yo. Gen nan yo dyab la pran. Se pa yon bagay ke l mete devan yo. Gen nan yo dyab la pran. Amèn, alelouya. Se pa yon espri ke l mete devan yo. Li mete yon bagay pou domine yo. Paske, amèn, alelouya, li gen yon misyon, amèn. Paske li deja kondane deja. E m vle fè w konprann sa. Si dyab la te ka konvèti, li t ap konvèti. Si l te ka repanti, li t ap repanti. Men se paske li pa kapab. Amèn, alelouya. Li gentan konnen l kondane deja. Li, amèn, alelouya, li se chèf ki kondane a. E lòske l kondane, l ap bat pou l kondane w tou. Paske li se yon twonpè li ye. Amèn, alelouya. Ou pa wè, amèn. Ou pa wè l fini. Malgre tout moun k ap swiv li yo, li pa janm ka di yo men kote l pral avèk yo. Si w ta mande yon moun k ap sèvi Satan ki kote l prale, li pa konnen. Paske dyab la se yon twonpè. Li gentan konnen l kondane deja. Li pa gen chans pou li ankò. Amèn, alelouya. E sa k fè l pa janm di moun k ap swiv li yo men ki kote l prale. Men nou menm ki gen destine, nou menm, alelouya, ki gen destine, amèn, alelouya, nou menm ki gen kote n prale, w ap gade pou w wè, li toujou ap bat, amèn, pou l fè yon plan, amèn, alelouya, pou l retire n nan levanjil, paske li gentan konnen nou konn kote n prale deja, li gentan konnen kote n prale a, amèn, alelouya, li gentan konnen moun n ap swiv la, li pa kondane, li libere. E sa k fè maten an, nou bezwen Lespri de Dye. Menm jan otè a sot chante. Amèn. L'Esprit du Dieu vivant, j'attends le feu du ciel. Amèn, alelouya. Gen de bagay w ap tann nan men Bondye. Ou bezwen le feu du ciel. E amèn, pou boule tout sa k pa bon nan ou, pou boule tout sa k ap vini nan ou, ou bezwen le feu du ciel, amèn. Lè dyab la voye fatra sou ou, pou fè a boule yo, pou fè a fè yo tounen sann, amèn. Ou bezwen le feu du ciel, amèn, alelouya. Lè dyab la pwononse sou ou, pou fè, amèn, pou le feu du ciel boule yo. Paske, anpil de fwa dyab la ap tire fatra sou nou, men nou bezwen le feu du ciel. Amèn, alelouya. Amèn. Glwa a Jezi. Amèn. Amèn. Alelouya. Nan menm espri d'adorasyon sa, pandan n ap tande lekti de la parole de Dieu pa frè Yonel. Iris. Glwa a Jezi. Bondye beni w. E n ap li de sòm, de dènye sòm yo, ki se Sòm 149 e Sòm 150. Pandansetan ke w ap chèche, epi n ap li pou ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Sòm 149, li gen yon sijè ki di lwanj Bondye ki ban nou laviktwa. Lwanj pou Senyè a. Chante yon chante tou nèf pou Senyè a. Fè lwanj li nan mitan tout moun k ap sèvi l yo lè yo reyini. Se pou pèp Izrayèl la fè kè l kontan, paske se li menm ki fè yo. Se pou tout pèp Siyon an fè fèt, se li menm ki wa yo. Se pou nou danse, fè lwanj li. Se pou nou bat tanbou. Se pou nou jwe gita pou li. Senyè a pran plezi l nan pèp li a. Li fè bèl bagay pou malere yo, li delivre yo. Se pou pèp Bondye a fè kè yo kontan, paske yo genyen batay la. Se pou yo rele byen fò, y ap fè lwanj Bondye avèk nepe nan men yo, pou tire revanj sou nasyon yo, pou pini pèp yo, pou yo mete wa yo nan chenn, pou mete grannèg yo nan sèp an fè, pou ba yo chatiman ki te ekri a. Se va yon bèl bagay pou tout moun k ap sèvi Bondye. Lwanj pou Senyè a. Sòm 150. Lwanj pou Senyè a. Lwanj pou Bondye nan tanp ki apa pou li a. Lwanj pou Bondye nan syèl la, kote pouvwa li parèt aklè. Lwanj pou li, pou bèl bagay li fè yo. Lwanj pou jan li gen anpil, anpil fòs. Lwanj pou li ak twonpèt. Lwanj pou li ak gita, ak tanbou. Lwanj pou Bondye, pou li ak tanbou. Danse pou fè lwanj li. Lwanj pou li ak gita, ak senbal. Lwanj pou li ak senbal ki bay bèl son. Lwanj pou li ak senbal ki fè gwo bri. Se pou tout sa ki gen souf fè lwanj Senyè a, lwanj Senyè a. Ke Bondye beni w. Leve men w di mèsi Senyè. Leve men w di mèsi Senyè. Leve men w di mèsi Senyè. Ala ou gran Senyè. Ala ou gran Senyè. Ou menm ki reyalize Bondye fidèl nan lavi w. Men fò w konprann sa, mes bien-aimés, se pa tout moun ki gen aksè pou pran yon liv chan pou al legliz jodi a. Amèn. E gen moun k ale, menm si w wè l ale, li pa gen anyen serye l al regle paske dyab la gentan pran lespri l. Gen moun menm si w wè l ap mache, w ap gade w wè l, moun nan deraye. Maten an, si Bondye fè w gras, si mwen menm avèk ou nou la maten an, se la favè de Dieu, se la gras de Dieu ki fè sa maten an. E de jou an jou bagay la piti, de jou an jou bagay la pi tèrib maten an. Ta renmen w konprann sa, si w ap gade mond lan jan l ap prale, se moman si w ap chante yon kantik, pou chante l ak tout nanm ou, ak tout lespri w. Pou detache de tout bagay ki gen sou latè, pou chante kantik la, pou bay Bondye glwa. Paske n ap viv nan yon mond ki pèvèti. Si w ap swiv pou wè, des chefs d'État, moun ki ta ka ba w moral, se yo menm k ap mare ak bèf. Sa vle di, gen de siyal ki ba ou klè lè w vin adore Bondye. Se yon rezèv ou vin fè pou mete de kote. Menm lè m t ap tande yon konfrè ki t ap esplike nou yon bagay an Dominikèn, yon predikatè k al preche levanjil nan lari a, yon frè ki soti, alò, pa yon frè, yon payen, ki soti tout kou se pou l kraze predikatè a. Sa vle di, nou vin rive nan moman lòm vin andisi, lòm pa vle sipòte la sent doktrin, ou wè tout bagay. Dyab la fè moun fè tout wonwon. M t ap gade sou rezo sosyo.